òganize paske gen lontan nan kominote a depi ke n ap diskite ke nou bezwen devlope yon ajanda sosyopolitik pou kominote a. Donk, se pa yon ajanda ke nou te ka devlope antre de twa moun, se pa yon ajanda ke pwofesyonèl sèlman te ka devlope, se yon ajanda ki natirèlman pou l gen sans e pou l vrèman sèvi kominote a, il fo ke l reflete tout seksyon, tout sektè kominote a. Donk, konferans lan òganize nan se sans pou n eseye mennen tout kominote a ansanm. E lè m di tout kominote a, pa nesesèman tout 85 000 Ayisyen ki gen nan Boston an, men omwen yon reprezantasyon de tout Ayisyen sa yo, de tout sektè ayisyen sa yo, ki pou diskite sa yo panse ki pwoblèm nan kominote a e ki sa yo panse ki sipoze fèt nan kominote a. Donk, konsa, n ap soti nan konferans lan avèk yon dokiman nan men nou ki vrèman etale e tout bezwen kominote a e kote gen twou vid nan sèvis pou kominote a, de fason pou nou konn kòman, kisa pou nou fè pou nou ede l. Donk, kounye a la a, m pa ka di ke travay la fini, paske konferans lan pako fini, gen yon dezyèm tranch de konferans lan ki sipoze fèt kounye a, nan atelye de travay yo ankò. Men, lè nou fini, travay la p ap fini avèk konferans lan, paske dokiman sa a ke n ap soti avèk li nan konferans lan, se debi travay la. Se sèlman yon etalaj de bezwen. Donk, il fo ke kounye a, apre sa, nou ramne kominote a ansanm ankò pou nou gade dokiman sa a, pou nou devlope yon estrateji ki pou ede nou kounye a la al devlope sa nou bezwen pou fè travay yo fèt. Paske fò ke nou konnen, fò nou vin gen yon mach a swiv nan kòman nou pral reponn a bezwen sa yo, fò nou gen yon mach a swiv nan kòman nou pral ouvri pòt pou resous ke nou bezwen pou devlope sèvis ke nou idantifye jodi a ki nesesè pou kominote a. The other thing that we have to deal briefly is the whole issue about, again, cohesion inside the organization. But I think I talk a lot, but the whole issue is about accountability. If you go for funding, if you go for funding, either private funders or public funders, the whole issue is of accountability. How well are you engaged in active participation with your constituents? In fact, if you do an advocacy, it's moving away from just a service delivery model where in fact people are just objects coming to you. But really. Ok, Doktè Eustache, bon, m konnen ou se youn nan òganizatè konferans la jodi a, ki se yon bèl reyisit, men nan kontèks sante an, èske ou ka mete konferans la an pèspektiv pou telespektatè nou yo? Bon, mèsi Raymond, m kwè ke. Pale ti gout pi fò, silteplè. Konferans lan se yon kòmansman, e m kwè ke nou te mete sou plas yon health committee pou kapab evalye bezwen nou, ki kote nou soti, ki kote nou ye kounye a, ki kote nou vle ale. M kwè ke sa nou pral fè avèk enfòmasyon sa a, apre konferans lan, nou pral chita ansanm pou nou gade, ok, ki tip de enfòmasyon sot ladan, epi pou nou kapab bay kominote a yon rapò, apati de rapò sa a, pou nou kote nou prale. Ya, gen de workshop ki te òganize, youn sou aksè, epi lòt la sou aspè priyorite de funding. Èske ou kapab pou ban nou yon sòt de ti esplikasyon de de diferan tip de workshop sa yo? Bon, lè workshop yo te, lè nou te chita nou te travay sou de tip de atelye sa yo, nou te panse ke pou gade pwoblèm sante, fò gade kiyès k ap, kiyès, e pou gade, fò nou gade pwoblèm aksè, fò nou gade pwoblèm itilizasyon, epi twazyèmman, pou nou gade ki kote resous yo ap soti pou kapab adrese pwoblèm sa yo. Bon, kòm ou konnen m pa t chita nan atelye yo, m pa ka ba w rezilta yo, men se fò m tann lè rapò a vini aprè midi a pou m konnen ke ki tip de enfòmasyon ki sot ladan. Èske ou panse ke ane pwochèn nou kab atann nou a yon lòt konferans konsa ankò? Bon, m kwè ke se kòmansman an. M kwè ke enfòmasyon nou pran nan jounen sa a, nou pral evalye epi sa k bon n ap kenbe, epi sa k pa bon n ap mete sou kote, epi m sèten ke lòt ane n ap gen yon dezyèm. Ok, mèsi. Ok.